Kòman w ye cheri? Sa fè lontan m ap rele w la, m pa ka jwenn ou. Monchè, ou konn rele m bay pou w pale avè m. Kisa? Kilè m ap jwenn li? Demen dimanch fò m al nan studio. Ou pa nan studio menm? Dakò, w ap kite l pou mwen? M ka pase pran kòb la. Ebyen m ap pase chèche l. Dakò cheri. Alo. Oh. Dat ou pa rele m cheri? Alo. Zwapo. Lakay ou m ap vini. Wè. Oh, ebyen, ou gen chans wi la. Sot m ta pral soti. Men pa gen pwoblèm. M lakay la m ap tann ou. Kounya? Wè, m ap tann ou kounya. Bebe! Cheri! Ki kote w wè ti tenis gri a? Gade anba pandri a w ap wè l. Mèt mete bagay ou yon kote ou pa ka jwenn li. E ti tenis lan m ap mete kòkòt. L anba pandri an. M wè l wi, m wè l. Dakò. Cheri, ann ale non. Ou pa kijan kò ou? M wè m bon? Ou bon, ou bon. Woy! Talè kòkòt, talè. M bliye telefòn mwen. Cheri! Cheri! Ki bò w te wè telefòn nan? M pa wè l non. Ou pa wè l sou kwafez la? Gade pou w wè, gade non. Ah! E! Kote w? Prete m telefòn ou. M pa konn kote telefòn sa, kote telefòn sa tonbe la non mesye. Nana! Cheri. Oh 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 oh. Men kaka. Sak pase la? Koman moun amoun di Nana. Cheri. Koman moun amoun 17 la? Timoun yo. Lage telefòn nan nan menm timoun yo. Timoun yo kote telefòn ou konn. Telefòn ou konn nan men timoun? Hein? Lage wap vin pran nan menm? Ou wè se pa manyen m! Pa manyen m! Pa manyen m! Ou wè sèt fwa si, mwen menm ou fè m twòp, m ap esi mete w deyò mwen menm. Nan mete m deyò a cheri, kote m prale? Lòt kote w prale? Wap gentan konnen. Ou konn sak pase? Ou wè anvan m mete w deyò mwen menm, m pral rele vwazen an pou m esplike l kisa w ap fè. Paske vwazen an toujou vin ap ban nou ti konsèy, m ap rele vwazen an pou ou. M fè w kite jodi a, anvan m fout ou deyò. Manman je chèch. M cho, m cho. Hey! Nana! Cheri. Men kaka. Nana! Ah cheri, kisa ankò? Ann ale. Lage m! Lage m! Lage m! Ehe! Epa m rele vwazen epa m wè moun amou 15. Hey! Ave vwazen an, vwazen an, vwazen an. Talè. E alèz ou te twò alèz. Kote m prale cheri? Men. Fout ou deyò la. Men. Men. E m pa gen okenn moun nan Pòtoprens. Fout ou deyò! Fout ou deyò! Alèz ou twò alèz. E nan eto sa w te ye la? Bon, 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 bon menm telefòn nan m pap ba ou. Ou pran kò cho. Cheri, bon e ou m genyen ou k mennen m Pòtoprens, kote m konnen m prale lè w lage m Si w te konnen mwen k mennen w Pòtoprens ou pa ta ranmase nèg konsa. Nana fout ou deyò wi m di w. An! Anvan m tonbe sou rès e mon amour, mon amour, pase 17 mwen, m ka tonbe nan 20, 30, 40, jiskan m rive nan 100. Fout ou deyò. Ou mete m deyò vre cheri? Wi. Wouy Jezi, wouy Jezi, depi m la m resi pran nan vèmin. Sa m pral fè la? Sa l ap dèyè anndan la ankò Seyè? Sa k te pran m la m t al prete nèg sa telefòn nan Jezi? Woy. M cho, m cho, m cho, m cho. M resi pran nan vèmin, m resi pran nan. Eh, vwazin, kòm, eh, vwazin. Il y a quelque chose ici. Eh, voisine, ça va? Oh! Eh, voisin. Hein? Oh, voisin, Pa touche m, pa touche m, pa touche m. Ou konn aprè de jodi, ou konn sa m ka di w? Pa met zago la, tande. Pa met zago la. Epi kanpe, kanpe. Qu'est-ce qui se passe entre nous, mon bon voisin? Hein? Ou konn sa k pase? Eben, sa m ap di w la, wi. Ou konn sa k pase? M jis mon amour 17. Lè m pran telefòn mwen pou m rele sou telefòn madanm ou an, se mon amour 15 ou ye. Egzakteman, mwen 17, ou se 15. Fout ou deyò. Voisine, de quoi parlez-vous? Fout ou deyò, mesye! Epi gade konn sa k pase. Tou fout ou deyò avèk mwen. Pran baton pran. Fout ou deyò. E pa gade ki. Men, fout ou deyò. Fout ou deyò. Hein, vwazen an konnen m pa t la. Epi ou konn ki pwoblèm mwen avè w? Ou nan kay la ou toujou pran pòz ou sen, ou pa ka ka sonje. Gade, manman je chèch, fout ou deyò. Mami, ou mete m deyò vre cheri? Wi, m mete w deyò menm. Ou mete m deyò vre? Wi, m mete w deyò. Kounye a kote m prale? Ou menm ki konnen, bon ou menm ou gade ou gen kè ou pran vwazen an sou mwen la. Fout ou deyò, fout ou deyò. Men ti panyòl la deyò a, fout ou deyò. Manman je chèch. Oh Jezi! Papa m mete m deyò kounya la kote m prale? M pa ka ret nan lari a fò m al anfèmen yon kay m rete m gon ti kòb la pa konn si l ap kab ah l ap kapab m anfèmen yon kay. Eli men nan deyò! Kote w pral la? Deyò mete m la. Nan nan kote w Fout ou, fout ou anndan mwen! Fout ou anndan pou mwen! E vre? Fout ou anndan. E gade m t ap gade. Èske w fè ou mete la, lanmou 1, lanmou 15, lanmou 17? Ann antre cheri, ann antre bebe. Silvouplè mwen wi. Ah bebe, ann antre cheri, sa p ap fèt ankò tande bebe. Antre bebe. M ba w gaz pou tout kòb ou. Pa gen pwoblèm. Ok, respè. Pa gen pwoblèm non. Fè pridan, zanmi. Dakò, mèsi anpil zanmi. Sa kraze m. Mon frère, mon frère. Ouais, Di m non, w ap toujou vini an? Oui, ma chérie. Ah, j'arrive tout de suite, j'arrive tout de suite, ma chérie. Enhen, w ap vin manje m. Ah, t'en fais pas. Aujourd'hui là, aujourd'hui là, ma chérie. Si w ap pale, ban m etèn. Et voilà, mon frère. Ok, ok. Aujourd'hui là, ma chérie, je vais te décapiter. Je vais te décharborer. Dechalbore ladann tou. Ma chérie, oh, je vais te rincer. Je vais te déchirer, oh. Tèt chaje. Ebyen m ap tann ou wi. Mais ma chérie, oh, ma chérie, je n'ai pas d'argent avec moi. Est-ce que vous allez payer le moto-taxi là? Vous allez payer? J'arrive tout de suite, j'arrive tout de suite, oh. J'arrive tout de suite, j'arrive tout de suite, ma chérie. Tu es là-bas, tu es là-bas. Ah, j'arrive tout de suite. J'arrive. Eh mon frère, cette femme-là, mon frère. Ebyen, blan, jan w ap pale la, ou va dechire moun sa, papa. Ah, mon frère, je vais en quelque sorte là, cette femme-là, cette femme-là, mon frère. M tande w di ou pral dekapote l, ou pral chire l. Ah, mon frère, oh. Fanm sa mele anba w. Mon frère, ça, c'est sucré. Li sikre. Ah, sucré. Lè w di sikre a, li bagay ki dous. Ah, mon frère, vous allez voir. Vous allez voir. Ou pa di m ki bò non. Allez-y. mon frère. Eh. Bingo, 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 ma chérie, oh. Ma chérie, allez payer, allez payer. Ma chérie, coucou, allez donner l'argent, hein. Ah! Sa pa madanm mwen? Sa pa madanm mwen? Ma chérie, wè le fou, hein? Eh, ma chérie! Mais regardez-moi ça, hein. Mais cette femme-là. Wè yon timoun wè se te enbesil konsa. E pa kote li fout pran non. Eh? E pa fout kote li pran. Bon mwen menm pou jan m konnen m entèlijan. Pou jan m konnen mwen menm. Oh, Afriken. Mon frère Anpami. Sa k ap fèt la? Mais il y a quoi même? À quelle nature, hein? Mwen menm pou jan m konnen mwen menm Anpami lòt level. M entèlijan. Hein? Li misye pa fout pran kote m monchè. Mais qu'est-ce qu'il a fait même? Misye pa fout pran kote m. Pourquoi tu parles comme ça? Kote sa tout moun pa ka fè tout bagay. Ban m di w Afriken. Menm ke ou pa fèt nan nasyon an. Se yon bagay tout moun konnen nèt wi. Hein? Ou wè dènye Christophe Colomb wi. Ah ouais, dènye Christophe Colomb menm. Oh oh. La question facile même. Hein? Christophe Colomb la wi, la wi, la lopital wi, misye fout etène wi. La lopital jeneral wi. Ah, voilà. Mais c'est Christophe Colomb, le fameux joueur footballeur haïtien là. Ah. Le fameux joueur footballeur haïtien là, Christophe Colomb. Reconnu partout dans le monde même. Après, il a une sur tous les réseaux sociaux. Eh, eh. Il ne connaît pas le fameux joueur haïtien Christophe Colomb. Mais ce type-là, il est le plus grand imbécile de votre famille même. Regardez-moi ça. Men kaka. Blan genlè fout pi sòt toujou. Kisa w di la? Qui dit ça? Christophe Colomb se te kisa? On jwè foutbòl? C'est pas le fameux joueur, le capitaine de sélection haïtienne là? Men kaka! Blan fout enfòme tande! Yo fout di w, e Christophe, ou wè, e ti pitit la kòmsi yo poze l kesyon, ou wè dènye Christophe Colomb? M di w se yon bagay tout moun konnen. Christophe Colomb etène lopital jeneral. Voilà. Kounye a w ap di, ou fout sòt. Ou just fout pi sòt. Ou menm ta di ti gason m nan sòt, ou genlè fout pi sòt. Sa gen la, sa gen la, sa gen la. Mon frère, mon frère. Afriken. Mon frère. A ki la? Ah, bah oui, la. Ou wè la, ou kwa, oui. Ah, monchè. Ah, mon frère, c'est toi, hein, c'est toi. Lui là, il est foutu même. Il est foutu. Ah oui. Oh, oh, oh. Yo di chak segonn, e chak 5 segonn, chak 5 minit, Ayisyen fou. E men tanzantan, chak pa degre l fou li menm. Ah, ah, voilà. Lui là, il a perdu sa tête même. Ki? Ah oui. Eh, misye pa menm konnen, eh, Christophe Colomb se te etène a lopital jeneral, non? Moi là, je ne sais pas où est né Christophe Colomb. Mais je connais bien Christophe Colomb, le fameux joueur footballeur haïtien. Reconnu partout dans le monde même. Ala blan Qui avait la une sur tous les réseaux sociaux. Christophe Colomb, oui. Ala blan, bla, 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 mesye. Ah bon. Eh, nou pa enfòme, men moun di m se yon Afriken, wi. Janm lè de tenten nou ye. Christophe Colomb, mwen menm, eh, bon, Christophe, nèg la te fè, eh, prezidan te fè, kòman rele l ankò? Mandela, te fè 25 an prizon. Christophe Colomb se 26 an l fè, wi. Tu dis quoi? Christophe Colomb, wi. Wi. Men kaka. Ban nou radote. Sèjan! Eh, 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 eh. Mesye, desann. Éteins ça, éteins-moi ça, éteins-moi ça, éteins ça, éteins ça, mon frère. Eh, mes frères, ça va? Non, eh, nan travay nou soti, wi. Bien sûr. Eh, nan travay nou soti, wi. Eh, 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 occupe-toi de tes affaires. Ça, c'est mon affaire. Eh, mon frère, eh, papier. Papier à l'amour? Eh, non, eh, non, eh, non. Eh, rapide, mon frère. Eh, nan travay nou prale, wi. Kote nou prale, kote nou prale, kote nou prale? Nan travay nou soti. Restez là où vous êtes. Ayiti k tonbe nan bagay sa yo. Enlèvez-moi ça. Ajan, boule nou atè. Desann vit. Ayiti, Ayiti, bagay sa yo. Ok, mon frère, ça va. Eh, ajan, oh, bouro. Mwen di w konsa se moun ap fè. Tout bagay mwen kòrèk nèt, wi. Eh, mon frère. Tout bagay ou kòrèk. Eh, arrêtez-moi cette stupidité-là. Arrête de charabia. Quand un commandant comme moi parle, arrête de charabia. Eh, mon frère. M pa pale non, men mesi. Eh! Au boulot. Mon frère, ou fè contravention. Gade de kaka. Bon, tout bagay mwen Se de kaka. Tout bagay mwen kòrèk, kòmandan. Eh, ici, pas ici. Men, men, non. Au boulot. Men non, nou pa fè, nou pa. Ki kontravansyon m fè la menm? Ou fè kontravansyon. Mesye pa gen kasket. Ou gen kasket. Mesye pa gen kasket. Men m kwè yo di se moun k ap kondwi a ki gen kasket. Eh! Ça vient de là-bas. C'est une nouvelle ordre. Rapide, mon frère. Eh, men ki bò lòd sa bon? Eh, men yo bay lòd la, yo pa sikile lòd la, non? Eh, si tu n'as pas de casquette, donnez-moi une pièce. Mwen tande l ap pale de pyès la. Se lajan. Rapide, rapide, eh, eh. Kòman? Ou tande pyès la? Ajan. Men pyès la, wi. Sajan. Men pyès la, wi. Sajan. Tu as vu quelque chose? Non. Eh, arrêtez-moi cette stupidité. Sajan. Au boulot. Voilà une pièce. Men pyès la, wi. Voilà une pièce. Eh, mon frère. Men kaka. Eh, Badi. Eh, rapide. Wi, mèsi anpil, wi. Voilà. Allez, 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 allez. Eh, attends. La prochaine fois, je veux que votre pièce là soit plus confortable. Wi. Soit plus agréable. Wi. Et parti. Et trois agents. Allez. Et trois agents. Eh, quand je dis agent, tu réponds quoi? Oui, chef. Agent. Oui, chef. La prochaine fois, quand je m'occupe de mes affaires là, quand je m'occupe de mes affaires là, ça, c'est mon affaire. Toi là, ça c'est ton affaire. Occupe-toi de tes affaires là. Oui, chef. Imbécile. Regardez-moi ça. Quelle beauté, hein? Quelle créature. Oh, que dois-je faire là? Hein, depuis ce temps-là, tu n'as jamais arrivé? Eh, mais même mon frère, un peu de respect pour un grand comme moi. Un peu de respect. Et l'autre voiture là? L'autre voiture là est en panne. Mon frère, à partir d'aujourd'hui là, à partir d'aujourd'hui là, tu es viré. Tu es viré même. Imbécile. De toutes les façons, j'arrive. Et l'argent là? Non. Le 300 000 là, c'est déjà avec toi. Regardez-moi ça. Regardez-moi ça. Mais les imbéciles, oh, de toutes les façons, mon frère. Imbécile. Imbécile comme ça. Eh, ma chérie, ça va? Ah, t'en fais pas là. Eh, je suis African Joe, hein. Fedou. Eh, Fedou. Eh, enchanté, Fedou. Tu fais quoi ici là? M ap tann machin, ou ka wè l. Eh, de toutes les façons, laisse-moi appeler mon chauffeur là, c'est pas grave. Non, pa enkyete w, m ap tann machin nan pito. Ah, patwon, ou prale? Eh, il y a quoi, même imbécile? Va là-bas. Imbécile. Excuse-moi, ma chérie. Mais ici là, il y en a très, très, très belles créatures même. Regardez-moi ça. Mais est-ce que c'est Dieu même qui t'a créé? Mais c'est Dieu. Ah, de toutes les façons, Fedou, hein. Moi là, ah, je suis comme tu peux le constater là. Je suis un jeune homme. Ah, mwen m poko fè ankò sa ki rele fi, madanm. Mwen poko gen madanm menm nan vi mwen. Mais de toutes les façons là, je suis à la recherche d'une belle femme. Tout bon. Une belle femme comme toi-même. Pour me marier. Pou marye? Eh, pou me marier même. Mwen poko fè sa ki rele ba, menm pa fè tout fi. Men karikati, architecture, vraiment intéressé mwen. Eh, regardez-moi. Eh, de toutes les façons là, de toutes les façons, ma chérie, tu t'es intéressée là. Est-ce que nous pouvons nous rester en contact là? Nimewo menm. Pour mieux parler. Eh, ne t'en fais pas pour moi là. Je suis un homme d'affaires même. J'ai plusieurs entreprises partout dans le monde. Oh! Rete! Tu comprends? Afriken Dieu! Bonswa, demwazèl. Sa k ap fèt la? Eh, mwen la. Monchè, m tande nouvèl yo, wi. Eh, monchè, m tande nouvèl yo. Ki nouvèl? M tande nouvèl yo, m tande madanm ou fè aksidan, l pa grav. Eh. Non, pa bezwen touye je, tout bagay yo moun yo konnen yo, wi. Ki di touye je, mon frère? Eh, ou pa bezwen touye je w. Eh, monchè, madanm. Voilà, c'est pour dire, mais c'est pas qui tombait dans Non, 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 ou pa bezwen touye je ba li. Men non. Li te tonbe atè a la talè. M te kenbe l pou ou, m potko vle ba ou l. Kenbe. Bak madanm ou an. Sa e pou ou. Mèsi anpil, wi, mon konpè. Mèsi anpil. Dakò, madanm. Vagabon. Ay fout. Lemond. Toi là, imbécile même. Eh, ben fout mwen menm, non, ou pa fout gen madanm vre? Ou fout gate fwaye l. Regardez-moi, c'est Ou fout pi enbesil. Demwazèl li fout gen madanm. Li fout gen madanm. Afriken. Yo kenbe w. Madanm mwen di l gen bezwen youn wi. E vre? Kòman w ap lage l menm? Bon, sa w ban m. Sa w ban m. Ou di m sa w ban m. Ah, men kaka mesye. Se pa konsa, se mèt la pase la. Se mèt la pase la. Ok, vre. Sa l ye, e mèsi anpil. Madanm mwen e pa depi tann dat m ap chache telefòn pòm sa non gason m. Yeah, jere m, jere m. Respè. Ale. Non se kiyès? Ah, monchè, non, monchè. Ah, men ok. Ale, papa. Ou free. Yeah, mèsi. Ale. Yeah. Fò nou liye kanmenm. Yes. Lage, lage, ale, non, papa. Oh, mèsi anpil. Mesye, jan m te bezwen telefòn pòm sa. Eh, men ok, mèsi anpil. Nèg kraze m, m pral fè kè manzè, m pral fè ti kè manzè kontan la. Nèg kraze m poze la, dede. Wouch, mwen la m ka fè jèn jan sou manzè. Wouch. Ah, eh. Eh, d'accord, papa. D'accord. Moi aussi, je vous aime. Eh, bye bye. Voilà. Voilà. Mon papa là. Il est toujours là, toujours présent pour moi là. Et ma maman là, elle connaît bien la chose ici. Elle m'a toujours promis. Regardez-moi ça là. Mon papa, que Dieu te bénisse toujours. Que Dieu te prolonge ta vie là. Pour 1000 ans de plus même. Ah, de toutes les façons là. Mais, je sais qu'est-ce que je vais faire là. Je vais appeler trois femmes là. Kraze m tann dat m pa bezwen nan antre, ban m rele. Bébé! Mon amour, se yon pami wi cheri. Li gen la ap dòmi. Kòkòt! Pa gen ma chérie. Kòman, e chéri, m panse ou pa t ap bo m? Oh, e pa w abiye kòkòt, kote w ta pral la, cheri? Ah, m te la, m t ap tann ou. Ou pa mande sa ban mwen non. An m tann non, bebe. Jodi a ou pral kontan, cheri. Vin fè yon ti bo pou papi. Vin fè yon ti bo pou mwen. Ah, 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 enteresan. Enteresan bagay. Ou te mande m telefòn pou m? Men, men pou m nan sou li. Woy, ou sezi? Woy, manman! Papi p ap ba w manti non, cheri. Men ni. Gade kijan m sezi. Men ni, tou nèf. Hey! Yon vèvè legim la, avec tous les ingrédients même. Ay! Jodi a ou pa pran pou fèt, tout les bagages sont en main. Wi, jodi a pa gen sòti non. Ou pa bezwen manke kè m sezi an antre. Papa mi. Hein bebe? A sa w wè m sanble? Oh! A kisa w sanble? Ou te bezwen lòt pi gwo mak toujou bebe? A sa w wè figi m sanble? E pa pòm non an, demen pòm nan m ba ou wi kòkòt. Ou sezi? Ou pa t kwè, ou pa t kwè si m te ka ba ou l? Hein? Ou fin pale? M fin pale wi kòkòt. Èske w wè figi m sanble a sa? Gade m byen pou w wè. Èske w wè figi m sanble? Sa k fè figi w pa sanble avè l la? E pa pòm ou te mande m, e pa pòm ki lanmò la? Pòm ou te mande m, pòm pòm. Wi. E kraze m pou madanm mwen jòn. Sa w vle m fè avè w anpami? Poukisa w di sa? Sa w vle m fè avè w? Sa w ap di la kòkòt? Ou te mande m yon lòt bagay aprè telefòn pòm nan? Ou wè figi m sanble ak sa? Headshot. Woy! Woy! E, e, e. E, ou bege. Talè kòkòt. Talè. Se genlè kontan nan men moun m achte l la. Nan men moun. W ap achte yon bagay ou pa menm gade sa w ap achte a menm. Woy. E, bebe, ban m di w. M al kote moun m achte l. Ou pral kote moun nan, mwen menm m ap rete san telefòn, san lajan. W ap ban m tout lajan k nan pòch ou anvan w deplase. Wi, m pa gen kòb m sou mwen. W ap ban m tout lajan k nan pòch ou. Enben, kòb ki te nan pòch mwen, m bay li. Ou vini avèk yon telefòn kraze, ou prale avèk telefòn nan, mwen m ap rete san yon goud. M pral kote. Sa w gen la? Manman w mouri? Non, m pral kote moun nan pou m ka chanje telefòn. Ou pral kote moun nan, ou konn sa k pase? Yon ti telefòn m mande w, ou pa ka ban m telefòn nan. M ba ou l wi. Ou pa gen fanm. Retounen al jwenn madanm ou tande. Ou Jezi! Bebe! Bouch kèt! Mwen te kraze bwa si m jwenn misye, mwen fout. Mezanmi pitit, June, kot peyi sa prale? Menm Fedou dèfwa map poze tèt mwen kesyon mezanmi, ki Ayiti nou gen la menm? Lontan, se te la belle des Antilles, bèl kote, ou pa wè fatra nan lari, ou pa wè anyen, men kounya pitit ou pa ka mache non. Bagay sa di vrèman. Fatra tout kote, ah. Kounya si, ou konn sak bèl la? John si wap vin lakay mwen, ou konn ki adrès wap jwenn? Bon, nenpòt jan nan jan mwen menm, nenpòt jan, nenpòt jan nan jan mwen menm, tonnè kraze m fò n ale, fò n ale. Oh, anpami, sa w di la? Medam, m pa wè nou non. Sa w gen wap fè pi rèd? Non monchè, gade, nou pa wè kijan peyi prale timoun. Hein? Nou pa wè kijan peyi prale? Ou wè, mwen menm, tonnè kraze m, m sèmante 77 fwa. 7 fwa. E pa sa k ap chanje peyi a non. Jan ap eksite konsa. Eksite kòman m pa eksite? E le 7 fevriye n ap wè. Mwen menm, tonnè kraze m mwen menm. Gade, n ap met peyi sa an sann. Bon, m di w pa, e pa kraze brize a ki pwoblèm. Wè sa m di w la. E vre, e pa kraze brize a. Kraze la brize, se pa li pral ranje peyi a. Sa k ap rete pou nou? Sa k ap rete pou pitit nou yo? Le 7 fevriye n ap wè sa k ap pase. Se 7 fevriye, se koupe tèt, rache kay epi manifestasyon a goch a dwat. Wi. Menm le 7 n ap wè. Mwen menm, mwen menm. Le 7 n ap wè sa k ap pase. Le 7 n ap wè. Pa fè bri, mete w, mete w kè Le 7 w ap wè, pa vre? Mete w kè kalm. Le 7? Qu'est-ce qui va se passer le 7 février même? 7 fevriye? Tonnè kraze m. Fò manman sòl la peye m kòb mwen. Tu dis quoi? Manman sòl la, yon dam mache sòl avè l, li di m o le 7 li p ap ka peye m. Wi, e pa vre medam? Se yon moun ki dwe m kòb, li di o le 7, moun p ap pran lari, li p ap peye m. E sa m ap esplike medam yo wi. Wi. Wi, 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 wi. Enben, ou pa di 7 twòp non frè. Wi. Ou pa di 7 fevriye twòp. Wi. Enbesil menm. Dakò. Pa gen. Pa gen anyen non. Wi, e fè m konnen 7 fevriye, yo di m tout moun ret lakay paske se manifestasyon patou e ayè nan tout peyi a. Di m sa k pase menm. Mon frère, qui a dit ça même? Montre-le-moi maintenant là. Le peuple, le peuple, le peuple, le peuple. Hein, le peuple. Oui. Le peuple même qui a dit ça. Oui, le peuple. Mon frère, 7 février même. 7 février même. Avec de 7 février, arrêtez-moi cette stupide idée même. Je suis le, comme je viens de dire tout à l'heure là, je suis le représentant de l'ONU. Je suis le représentant de l'ONU ici même. Mon frère, 7 février là, Hein? Si j'ai entendu là que peut-être tu es journaliste même. C'est pour cela que je ne vais pas te gifler même. Mwen, men sa m Ah, ça c'est une dernière question, je dois m'en aller même. Wi, non, men se dènye kesyon pou m ale. Men se l'ONU, men sa m tande yo di. Pèp la di konsa, y ap pran lari, y ap fè manifestasyon, y ap boule kay, kraze magazen, epi koupe tèt. Depi se moun kòmsi l'ONU blan bagay, se gade, se koupe tèt, boule kay. Tu dis koupe tèt, boule kay? Wi, blan. Se l'ONU yo menm. Mon frère, mon frère, tu es sérieux? Ah, bon, yo, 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 jounalis nou ye. Mon frère, je suis pas l'ONU. Mon frère, ça c'est une chorégraphie même. Kòman koregrafi a pa? Non, je ne suis pas l'ONU. Se l'ONU, wi. Ou fèk di se l'ONU. Hey, hey, mon frère, arrêtez-moi ça. Je dis, je ne suis pas l'ONU. Tu dis. Oh, non. Je ne suis pas. L'ONU, se ou ki sot ap ba. Mon, hey, hey, hey. Mezanmi. Je dis arrête. Je ne suis pas l'ONU. Non. Mezanmi, jan n ap konstate la, l'ONU di l pa l'ONU. Mais mon frère, je ne suis pas l'ONU. Ah, menm l'ONU, men se. Mon frère, ça c'est une chorégraphie même. Men l dezabiye li. Hein? Wi. Mon frère. Mezanmi, men l dezabiye l. L'ONU, men ou fèk di se l'ONU. Tu veux que les gens enlèvent ma tête là? Imbécile.